Pandan m vin pase yon ti tan nan pool lan, m ap reflechi sou yon pakèt bagay. Mwen wè ki fè sans, ki lojik, ki verite. Kisa nou panse? Lapè avèk tèt ou, lapè anndan kay ou, lapè avèk tout moun ki antouraj ou, menm nan travay ou, oubyen nan fanmi, nenpòt kote. Pi gwo lapè a, pi gwo friendship la, se a tèt ou. Kòman m konprann li? Kòman yon moun kapab fè sa? Twouve lapè. E anndan kay li tou, kòman anndan kay li kapab yon paradi? Pou w twouve lapè nan tèt pa w, oubyen avèk tout lòt moun, nan travay ou, pou anndan kay ou tou kapab yon paradi. Paradi pa vle di se pa pwoblèm ki pap gen, men pou w viv an pè. Se pa paske pap gen pwoblèm, pou w viv an pè, pou w santi w pa toumante nan anyen. M ap reflechi. Men m vin ap kontwole, tousuit gon bagay ki vini nan kè m, nan lespri m. M di, yon moun pa kapab fè lapè anndan kay li oubyen tou anndan kay li pa ka yon paradi si anndan kè l se yon lanfè. Gen moun ki pral di, èske anndan kè pa m se yon paradi? Èske anndan kè m pa yon lanfè? Avan menm kesyon an ta poze, m ap reponn pou m di, anndan kè m se yon paradi. Lakay mwen se yon paradi. Antouraj mwen, tout moun ki antoure bò kote m, yo santi paradi an. Yes? No, Kevin, go back. No, ou pa kapab, go back. W ap bwè dlo, wi. Yeah. Tout moun ta bezwen gen yon moun bò kote l oubyen tou yon friendship oubyen yon vwazen oubyen yon vwazinaj oubyen yon kowòkè. Li ta renmen gen yon moun kòmsi non sèlman ki pa nan tout sòs, ki p ap pot ale, ki p ap pot tounen. E anplis, lè l santi li atriste, lè l santi l san fòs, lè l santi li gon bagay k ap boulvèse l, e lè l ap travay, lè l se moun sa l gen bò kote l, l ap travay avèk li, li bliye tout pwoblèm li. Dèfwa li bon pou se pa nan bouch nou pou nou ouvè bouch nou pou nou di nou se yon kretyèn, nou se yon sèvant de Dye. Mwen menm, mo levanjil la se yon bagay mwen m pa danse kole avè l. Mwen m pa ka wè kote moun ap di m si, ap mande m si e levanjil m ye. Paske pou mwen menm levanjil lan se pawòl la. M pa pawòl la, m pote pawòl la, m akonpanye a pawòl la se vre, men mwen menm m konsidere tèt mwen kòm yon sèvant Bondye. Yes. Paske pafwa, most of the time, sa ke ou ta vle fè pou tèt pa w pèsonèl, ou pa ka fè l, sa k fè sa paske ou gen yon, kòman m te ka di sa, ou gen yon mèt ke w ap travay pou li. Ou gen yon mèt w ap travay pou li, ou pa sou kont tèt ou. Pafwa, most of the time, ou soufri paske ou jan w ta vle ye nan lavi w pou a pwòp tèt pa w, ou pa ka konsa. Li vin fè w tankou ou gen yon vi ke w ap mennen ki pa vi pa w. Paske ou sou zòd yon lòt moun. Se sa k fè mwen konsidere tèt mwen kòm yon sèvant Bondye. E wi, mwen se yon sèvant Bondye. Menm si m met sa nan tèt mwen, mwen se yon sèvant Bondye. Paske, mwen pa ka mete peng nan tèt mwen chak jou. Mwen pa ka ap penyen chak jou. Sa li envante, se pou kapab bay cheve w repo. Se pou kapab fè de twa semèn ou pa penyen. Sa pral depan kòman ke ou menm ou resevwa l, kòman ke ou menm ou pran l nan lavi w. Èske l se yon dye pou ou? Mwen menm, on sèl Dye ke m konnen ki egziste, li nan syèl yo. Pa gon lòt Dye ankò. M pa konnen gon lòt Dye ankò. E nou pap janm vante tèt nou. Paske nou soti trè ba. Nou te egare, pou jis kounye a nou egare toujou. Men ti kras konpreyansyon Bondye ba nou, daprè jan ke nou kapab wè bagay yo, nou di Bondye mèsi pou sa. Nou kapab di gen chanjman, gen efò ki fèt. Men ou konnen, a tout kè m ke m ap di sa. Si anndan kè w se yon lanfè, lakay ou, ou mèt te gen lajan, ou mèt te gen richès toupatou, ou mèt te gen tout kalite byen materyèl, ou mèt, ou nèke fè dwèt ou konsa, lajan vini, w ap toujou santi anndan kay la se yon lanfè l ye pou ou. E w ap toujou santi tou menm moun ki bò kote w, se yon pwoblèm paske a tèt pa w ou pa fè lapè. Ebyen, konsèy mwen pou ou, si w vle fè lapè avèk tèt ou tout bon vre, ak tout moun, m ta renmen fè efò pou anndan kè w pa yon lanfè. E nou konnen kisa anndan, kisa ki reprezante yon lanfè. Mwen menm, m pa ko al nan lanfè, men m kapab di gen anpil moun k ap viv ki sou tè a ki poko mouri. Ni moun ki di y ap sèvi Bondye, ki anndan legliz, ni moun tou ki poko. M kapab di gen anpil moun k ap viv lanfè la sou tè a toujou. Ya, ki kòmanse goute lanfè. E anpil nan nou tou, nou pote lanfè a anndan kè nou. Jan nou konprann lòt moun, jan nou pran bagay yo, jan nou jije lòt moun, jan nou krisifye lòt moun. Mwen menm, se pa paske m pa t konn fè l, men m fè efò m kite bagay sa yo. Men se pa t yon bagay mwen te janm fanatik li. E m pa bezwen janm fanatik li tou. Paske, m ap sèvi yon gran, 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 gran wa. Yon gwo Bondye. Mwen renmen n anpil. Gade yon bon solèy. Gade yon bon solèy. Yon bon van ke m ap espire. Kiyès ou panse ki fè l? Lèzòm ki fè l? E pa lèzòm ki fè l non. Bondye ki fè l. Bondye ki fè l. So, pandan m te chita la, m vin nan poul lan. M di ban m fè ti videyo a. So, ban m moutre nou timoun yo. Epi, m ale. Se benyen m vin benyen. Timoun yo lòt bò a.